bonswa, bonjou. Sa pral depan de lè w ap gade videyo a e lè w ap tande l la tou. M te pale nou, mwen te di nou m t ap vini avèk kote ke motè a, li deja enstale. Sa se motè a, li deja enstale. Sa se pouli an. Sa se tèt moulen an. Sa se yon egzanp m pran, men m pral achte youn pi nèf nòmalman pou nou wè, konprann? Sa se kora ki pou mache motè a. Pouli a li menm, bon m enstale moulen an premye. Ya. Eskize wi. Mezanmi, eskize wi si m ap fè yon ti reta sou videyo a. M te pran l nan sans lanvè. Ya. M panse n ap eseye konprann fanatik mwen yo. E se nou k ap ankouraje mwen, konprann, avèk pwosesis yo. Sa se pouli an, sa se moulen an. Men, m pral montre nou. Sa vle di, e preparasyon pouli an, li poko fin fèt pou nou mete l chita, men m te jis vle montre nou kijan mouvman an pral ye. Ya. Veni, sa vle di, gon mouvman la. Sa vle di, wè l. Sa vle di, pandan motè a ap woule, l ap woule, wè l. Kameraman nan ka fè yon ti avanse nan sa pou fanatik yo kapab wè. Nan sa dirèkteman. Nan dan moulen an. Sa vle di moulen an n ap wè l on ti jan gen manba, kras manba, konprann? Sa se yon moulen ki te deja fonksyone deja, l te vin kase sipò dan moulen an. Konprann? Epi, nou gen pou n enstale l nòmalman, nou gen pou n mete entèriptè, konprann? Nan tout sa yo la, konprann? Epi gen moun ki te di m, yo pa wè sans motè a, ki jan l woule. Si l woule adwat agoch la vre, paske m pa t mete yon ti flèch ladan l, epi yo te kapab wè. Mwen gen pou m fè nou wè motè a. Pa neglije abòne avè nou m ap mache. Limyè pwisan.